Men e videyo pa l la yo pataje. Men poukisa e videyo pa l la nou pataje? Ah m pa konnen, m pa konnen, genlè moun ki jwenn kat memwa a genlè e sa e li menm li chwazi fè sa. E poukisa, poukisa, poukisa nou filme jan de aktivite sa yo? Li te bezwen sa tou. Li te vle sa. Li te vle sa. Men kijan ou menm a jodi a ou santi w avèk lòt nèg yo lè n wè videyo sa ap sikile epi non sèlman gen kesyon kidnapin y ap di se kidnapin ki te fèt etsetera bon men mwen menm mwen menm mwen menm mwen menm m p ap ba w manti m te pibliye yon ekstrè e m te pibliye vizaj nou dirèkteman kote Mwen menm m te wè l tankou on kadejak. Kouman nou, kouman w santi w ou menm pa egzanp lè n wè videyo ap sikile konsa? Ah, lè m wè videyo, premye fwa lè videyo a lage a, m te vin pa tèlman bay sa enpòtans paske pa t tèlman gen moun ki te ret sou li. Men lè l vin lage an tan an fòm kadejak kounye a, bagay la gentan rive sou fanmi m lòt bò, sou kouzin mwen ki Chicago k ap kriye, k ap di m apa apa m tande m fout kò m nan kidnapin. M jwenn manman m, lè m al lakay mwen, m jwenn manman m kouche. Ou konprann? Ah, te vin vrèman ban m pwoblèm, m di manman m konsa ke m pa t vle di sa, men se te yon videyo, yon videyo ki fèt depi 5 an. Bagay sa yo, e pa t kòmsi, e pa bagay, jan moun, se pa bagay kòmsi ki fèt nan yè, jan moun yo ap pale a. Bagay sa yo, ou konprann? Bagay li kòmanse ban m pwoblèm. Lè m vin aprann gen moun ki di konsa ke videyo a dcpj. Ou konprann? Lè m vin, m te vin di bon, m pral dcpj, bagay sa yo, yo di m non, si m ale, yo ka tou pran mwen, bagay sa yo. Bay pwoblèm. E kounya la, kisa ou menm ou konte fè? Paske, 1, si w di ke se pa yon kidnaping, 2, si w di se pa yon kadejak, e ou di ti dam sa se yon ti dam ke nou abitye fè jan de aktivite sa avèk li, e Li zanmi m tou, li zanmi m. M gen nimewo l. Ok, bon, de tout fason, n ap pale an prive talè, m pral wè èske m kapab pale avèk li tou, paske la, fòk nou konnen, ou konnen nou nan yon kontèks de kidnapin, e anpil moun pwofite de okazyon sa a pou rale yon seri de ansyèn videyo, pou di se de bagay aktyèl, etsetera. E m pral eseye fè yon ti pale avèk ti dam nan toutalè, aprè ke m fin pale avèk ou. Men, kisa nou menm, nou, paske aprè videyo a fin sikile, m panse ke nou konsète antre nou, nou pale antre nou, non? Wi, nou pale, nou pale. Nou pale avèk zanmi m tou. Kisa nou menm ki nan rezo a di? Kisa n di tèt nou? Kisa n pral fè? Kisa n dwe fè? Bon, m pa gen bagay kisa m fè non, pase tout moun yon sèl pawòl, e kadejak, kidnapin wi. A di, bagay kisa m te ka fè pou m te ka di e pa sa l ye non. Eben, non, tè m di w, 1, si w di se pa yon kidnapin, deja. 2, si w di ti dam nan se zanmi w e ke nou tout nèt ki te sou videyo a son rezo nou ye, son gwoup zanmi ki abitye fè jan de aktivite sa yo deja, m panse ke nou ka antann nou antre nou e ke nou rele yon avoka epi pou n al lave tèt nou dcpj, paske si n pa fè sa, a nenpòt lè nou kapab wè lapolis debake sou nou epi lapolis mare nou kon krab epi yo reprezante nou nan alo lapolis la kòm kidnapè, kòm kadejakè, etsetera. M panse sa, fòk nou panse a sa. Si e sa k ka fèt, si e sa k pou fèt, l ap fèt. Men, ou konnen moun yo, lè n te gen di sa, moun yo di, non, e pa dcpj, si n al dcpj, fò n gen moun lou dèyè nou, fò n sesi, fò n sela, fò n sela. Bon. Non, men te m di w, e ou pa panse li kapab pi nòmal ke nou, nou gwoup la, pa ale pou kont ou, ou prale ak gwoup la, ak ti fi a, etsetera, epi n al dcpj, ou pa panse l ap pi bon pou nou ke, menm si dcpj ta plase nou an gadavi pandan 2 jou, olye ke n nan mawon pandan tout on ane? Ou pa panse l ap pi bon? M pa gen pwoblèm pou m ale pou m fè sa non. Men gen youn, men gen youn, men ti dam nan, gen youn ki nan videyo a, men li pa Ayiti, li laba. Ok, men nan kòmansman ti pale sa ke n ap fè a, ou fè n konprann ke gen youn nan nou ki se mennaj ti dam nan e jiska mentnan ki renmen a ti dam nan. Ou sûr de sa? Oh! Bon, wè, m te pa ba w manti, misye e jodi a l pati. Kilè l pati? Misye antre Ayiti, misye antre Ayiti, li t ak ti dam nan, yo t al nan ti fèt. Ah bon? Wi. Ok. Èske, èske, paske ou di videyo a gen 5 an, ou di m ti dam nan ka nan 23 an la, etc. Sa vle di ti dam nan apèn li te Non, pa 23 an non, li ka nan 24 ou 25 an. 24, 25 an? Li ka genyen. Sa vle di ou pa konn laj li, hein? Non, m pa konn laj. Ba, si w pè al nan DCPJ tou, sa ka yonn nan rezon, paske si alepòk videyo a te fèt ti dam nan te gen 18 an, m panse nou ka gen pwoblèm, wi. M pa pè sa, li te genyen l. Li te genyen l. Men te m di w yon bagay, antanke jèn gason, se pa premye fwa ke n ap patisipe nan. Èske ti dam nan fè pitit deja? Li gen pitit? Non, non, li poko fè non. Li poko fè? Non. Men m panse ke l gen chans, paske sa k fèt la e san prezèvatif m wè ke nou t ap fè aktivite a. Nou pa pridan ditou ak vi nou, mesye. Ah, konnen. On foli, on foli. On foli. Non, non, men m gen enpresyon e pa, sa kite e foli dèyè, sa rantre nan yon abitid, e bon, si gen mouvman lajan ladann menm, nou ta kapab di menm se yon biznis. Mouvman lajan, non, pa mouvman lajan. Se pa sa y ap, pa gen lajan. Gen moun sou rezo sosyal yo ki di nou sanble yon seri de nèg ki nan aktivite masisi, pa egzanp. Egalman. Oh! Donk, kòmsi masisi? Ah ben, si nou t ap fè masisi, yo t ap wè videyo nou t ap fè masisi tou. Non, tèt, non, paske, tèt chaje, mesye. Men, gon fason ke nou t ap fè a bouch nou, tankou e moun ki gen dyab, ki gen lwa. Ah wi, nou t ap, men, e bagay sa ki vin fè moun yo plis panse mal la, paske nou t ap pale lèd, nou t ap pale, nou t ap di de se vye mo, ou konprann? Se sa k fè moun yo panse ke se. Nou t ap di bann vye mo sa yo. E bagay la k t antre nan san nou konsa ki fè nou t ap di bann, hein? Ah, se ki fawouchè li ye, se ki tripè nou ye, nou tout konsa. Jiska wè, menm mwen tout bagay la pase la, gen zanmi m ki konnen m byen, yo konnen m pa nan aktivite kòmsi n ap di w kadejak, bagay sa yo, bagay. A tout yo wè bagay la, yo still ap trip sou mwen. Ou konprann? Y ap fawouche konsa tout ti zanmi m yo ye konsa nou ye. Ou konprann? Nou trip konsa. Ranse, bay blag konsa. Paske nan videyo a, n ap di ou pa sè m, etsetera. Paske, e tout sa yo ki vin, e ki vin fè on seri de moun konprann ke se on bagay, ke nou te kontrenn ti, èske a oken moman de la durée nou pa t janm kontrenn tifi a, e fòse l, fè sa ke nou t ap fè a? A oken moman de la durée nou pa t fè sa? Non! Non, pou sa fòse l la? Nou pa fòse, nou pa fòse l. Bon, m pa konn, lè m ba w nimewo li, l ap pale avè w, w ap wè si te gen bagay fòse, bagay sa yo, pa t gen bagay sa yo menm. Konprann? Men ou di se, ou di se premye fwa ke nou te fè sa avèk li, oubyen li menm li konn aktivite a deja? Paske bon, aparaman l alèz wi. Non, e pa premye fwa non. Nou p ap bay tèt nou manti. Li alèz. Li gen dwa pa t konn fè l avèk nou, men li gen dwa abitye fè l deja. Paske li trè alèz, hein. E pa premye fwa non. E pa premye fwa, paske, bon, m di w moun nan chwazi pou fè l, bon, li fè l avèk mennaj li, li fè l a nou twa. Apre sa, yo vin, arive yon lè li di mennaj la, bon, m ta renmen fè l avè m, avè m kòmsi a de, nou fè l. Men videyo sa, m wè yo poko lage l. Ah, dakò. Donk, kounya la, sa k te fèt la kote nou te twa avèk ti dam nan, se e li menm ki te mande mennaj li pou te fè l avèk nou? Wi! Men poukisa e nou l te chwazi? Li pa t chwazi, men ki li te chwazi, li di mennaj la li bezwen sa, mennaj la menm, mennaj la menm chwazi paske e bon se mennaj la m ye. Konsa. Ah, ok. Donk mennaj la chwazi de bon patnè l. Wè. Men. E pa de videyo, wè, ou pa wè yon videyo li a mennaj la fè tou, a yo de? Non, on sèl. Ou wè lòt videyo a? Se on sèl videyo m wè, se on sèl videyo m wè. Ah. Men m ap voye videyo kote a yo de a. Non, men, E, monchè, yonn nan konsèy ke m kapab di w, bon, se vre ke w di m ou pral voye videyo a ban mwen, etsetera, pou m kapab wè, men, yonn nan konsèy ke m ta kapab ba ou antanke jèn gason, jodi a la l ap pi enpòtan pou regilarize tèt ou, paske li ap difisil pou ou ke ou wè w ap mache nan lari epi yo arete w. Konprann? Epi, si toutfwa w ta gen videyo sa sou telefòn ou toujou, sispann difize l, sispann difize li, e ale pito, rele, fè paran w chache yon avoka, bon, ou gen 34 an, m gen enpresyon ou konn sa pou fè, chèche yon avoka pou n regilarize sitiyasyon an, olye ke nou kontinye ap difize videyo a. Paske, jisteman, nou gen dwa te gen volonte pou n te fè sa k t ap fèt la ansanm. Kouman mouvman sa a rele, mouvman a 3, a 4 sa yo? Kouman yo rele? Mwen m pa fò nan aktivite sa yo. Ki non nou ba yo? Kòm dabitid, yo di lè se de fi, lè se fi, de fi avèk yon gason, yo rele threesome. Men lè se Lè se yon fi avèk 3 gason. Kòman yo rele l? Yon fi ak 3 gason, yo rele sa tren. Ah, yon tren. Sa son TGV sa m t ap gade a. Ok, ok, wi, m t ap di w ke nou ka, nou te ka gen volonte fè TGV a ansanm, men nou pa t gen, nou pa t gen volonte pou nou t ap sikile, pou nou t ap fè videyo TGV a sikile konsa. Pa gen nou youn, pa gen nou youn ki pataje videyo a. E non plis tou, aprè tout tan sa m pa t janm gen videyo a. Videyo a se rive l rive sou mwen avèk tout patnè a. Menm ti dam lan tou, nou menm pa t gen videyo a. Paske videyo sa, depi lè telefòn nan pèdi a, m te nou, m te fè 10 ti sou telefòn mwen, bon m di m pase nenpòt 4 a 3 telefòn aprè sa. Aprè sa, kounye a la, men videyo a rive sou nou. Men nou youn la pa gen videyo a. Menm lòt videyo ke nou te gen sou kat memwa, nou pa genyen l. E li nan men moun nan ki gen ba yo nan men l lan. Moun ki jwenn kat memwa a. Ok, ok. E telefòn nan, nou pa t janm jwenn li? Nou pa janm jwenn li, nou pa janm, oh, telefòn pèdi, ki jan nou fè ka jwenn li la? E, men, m ap chache konprann kouman, pa egzanp, videyo a fè sou telefòn nan, epi l pèdi, epi, e, bon, si yo pa jwenn modpas telefòn nan, yo reset telefòn nan, m panse videyo a t ap pèdi, oubyen èske videyo a te alafwa sou kat memwa oubyen alafwa sou telefòn? Li pa t sou li pa t sou telefòn nan sèlman, li te sou kat memwa a. Ok, ok. Telefòn nan sèlman ta bay videyo a. Antouka, antouka zanmi m, mwen vrèman, vrèman, e patnè k aletranje a, ki sa l di nan bagay sa a? Ou di m se li menm ki renmen avèk manzèl? Wi, li k renmen avè l wi. Li, tout, jiska mentnan l renmen avè l? Oh wi. E aprè TGV sa ke nou te fè sou, avèk manzè a, e li pa janm pwopoze nou pou nou fè yon lòt TGV ankò? Non! Li pa janm fè sa non. Men li fè sa avèk lòt moun, ou pa konnen? Ah bon, m pa konnen. Men l toujou, depi misye antre, epi l tou tcheke madanm li, epi li vi a madanm li. Bèl lanmou. Menaj li di, menaj li. Bèl lanmou. Oh wi. Oh wi.